nan mòn nèg Laplenn pa konnen jan mwen prale. Se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o. Wi, se nèg nan mòn o, papa. Oh, ayo, se nèg nan mòn, jen gangan pa konnen mwen prale. Se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o. Wi, se nèg nan mòn, baba, oh, yabou, se nèg nan mòn o. Se nèg nan mòn, bwa kale, pa konnen jan yo. Se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o. Manman, se nèg nan mòn o, manman, se nèg nan mòn, se nèg nan mòn, se nèg nan mòn o, pèsòn pa konnen pwen nan. Se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o. Wi, se nèg nan mòn, bla, bla. Oh, yabo, se nèg nan mòn o, baba. Oh, ayo, se nèg nan mòn, jen gangan pa konnen kote mwen prale. Se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn, jen gangan pa konnen mwen, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, ayo, se nèg nan mòn o, wi, se nèg nan mòn, wi, se nèg nan mòn o. Rele lwa yo pou mwen. Wi, rele lwa mwen. Gade la ya, manman, manman, gade la ya, se nèg nan mòn. Rasta Mizèrikòd. Men kòman nou fè bagay isi. Men kòman nou rele dyab. Men kòman nou rele. Non, retire limyè sa, retire sa. Pran limyè. Pale nou fò pale. Pa sèvi ansin fò pale. Ou menm avè w. Avè w. Sa pou m fè? Se ou konnen ou poko vin travay? Ba l pase son. Gen ti limyè atè non. Ey! Anben leve kanpe non. Ey! Jilèt la. Fanatik yo gade, mezanmi, moun TikTok mwen yo, moun Facebook yo. Gade, nou pral bay bagay, nou pral bo zen. Men kote maji pral voye, men kote nou fè zen. Men bwa kale nou an. Bwa kale rache pwèl. Bwa kale rache pwèl. Li se yon pitit la ki la, e kounya e la nou pral fout li maji. Bal pase. Èske w la? A di yon sèl kondisyon gen. Men nou! E menm ti nèg la, bwa kale rache pwèl li tonton. Men zen an. Nou pral ba w. Men nou pral ba w. Men n avè lespri a. N avè men zen an. Nou men konsa nou fè. Ki jan w ye? Oh, Jobs. Ki jan w ye? Jobs. Wi, vit, vit, prese. Bwa kale. Men rache pwèl la. Ou se sòsyè sa, sou pa sa yo. Ok. Koupe l la. Yes! Yahweh! Oh, yes! Yahweh! Oh, yes! Yahweh! Atansyon, gade la ya, ou la. Yahweh! Sa vous chéri. Yahweh! Men zen an. Yahweh! Nan babalo ye la. Atè nan babalo cheri. Mwen renmen konsa ye. Be my God. Sa gon bagay nan men. Fò an jeneral. Yahweh! Dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. Alo! Ki dyab ou ye, dyab sa. Sa gon bagay nan men. Manman, manman, dyab sa, wi, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, bibi malala. Sa gon bagay nan men. Ou kwè? Ou kwè? Mwen la wi, m sou sòl la. Dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa. La gon bagay nan men mwen. Dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa. Bagay nan men mwen. La gon bagay nan men mwen. Lè Layi soti nan dlo a, Bagay nan men mwen. Li gade pitit li k ap kriye. Gade pitit Layi k ap kriye. Bwa kale, Layi tcheke bwa kale. Layi tcheke bwa kale. Men bwa kale sou rezo a l ap bat boulo. Wi. Kijan pou ye, djaz la? Kijan pou ye, djaz la? Kijan pou ye? Atansyon, la. Djab deblaye a manman k ap kraze rezo a. Djab deblaye a manman k ap kraze rezo a. Djab deblaye a manman k ap kraze rezo a. Rasin voye di yo, pa rayi l pou don li. Tout sa yo fè, sa yo di, rasin etire m nan mizè. Wo o o wo o o. Tout sa yo fè, sa yo di, rasin etire m nan mizè. Wo o o wo o o. Tout sa yo fè, sa yo fè, rasin etire m nan mizè. Wo o o. Papa rasin sa w ap ede. Ayayay. Rasin voye di yo, pa rayi l pou don li. Tout sa yo fè, sa yo di, rasin etire m nan mizè. Wo o o wo o o. Wi manman, tout sa yo fè, sa yo di, rasin etire m nan mizè. Wo o o wo o o. Djab sa. Ki djab ou ye, djab sa? Ki djab ou ye, djab sa? Di, ok, ba, ok. Di djab sa, wi. Ki djab ou ye, djab sa? Ki djab ou ye, djab sa? Ok. Mare m, mare m, mare m, mare m. Mare w toujou. Ou konnen, gen lè yon pitit, yon kliyan gen lè wi. Fò se leve sa. Ou pran kòd la. Wi. Gade mezanmi, tout moun Facebook yo. TikTok. Men bwa kale. Men ni, djab deblaye la. Mare m gason, mare m, m prale, m pa rete. Non. Non, m pa mare w fò non, pase. Non, mare m. M konn sa. Moun ou pa konn doulè pou. Ou pa konn doulè. Ok. Moun TikTok yo, men ni, djab deblaye a. La avè nou atè a, la nou konn bagay konsa, nou fèk kare ankò, nou moute pi rèd. Nou moute touye tou koupe, bwa kale rache pwèl. Sa w bezwen an la, moun ki Miami, nou gon palè lotri ki gen pou sòti. Si w prese, ou prese. Si w pa cho, sa se ou menm ki pral konnen. Alò kòk sa la, li di li poko sere. Sa di fòk li sere plis. Ou wè tèlman m mouton. Ale pou m montre nou. Ay djab la pa nan kaka. Fòk nou mare l. Èske. Gras a Dye. Gras. Èske w la? Gras. M ap mare w. Gras, gras. Kounye a la voye. Gras. Pran chèz la. Gras. Papye a, papye a. Ay konsa li. Gras. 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 Se konsa. Ase. E nou menm se konsa nou fè l. Èske nou wè? Mezanmi, e djab sa se konsa li. Dedouble. E pa fake ankò non. Ay ou pral konnen nèg Leyogàn li tonton. Ay santi sa la. Èske nou wè? Èske nou wè? Yo mare m! Ah si. Yo mare m nan Petro Manage! Èske nou wè? Fanatik mwen yo, gade yo mare m! Ay se jeneral Bwa Kale. Men, èske nou wè li mennen byen? Sen ki sen, ni kase. Nou pral ba nou bagay, nou konnen bagay konsa li ye. Sen ki sen, ni kase atò ki di yo konprann. Di yo mare mwen. Yo mare nan Petro Manage. Yo mare m. Yo mare m nan Petro Manage. Zen ki zen, li ka zen. Wi, fout, mezanmi. Zen ki zen, li ka zen, adan ki dire kòd. Yo mare nan petwo, wi, mwen lage, wi, manman. Yo mare nan petwo, mwen lage. Chèn ki chèn, li kase. Chèn ki chèn, li kase, manman. Chèn ki chèn, li kase. Rasin zanbout sa w ape twouve. Rasin voye di yo, pa rayi l pou doni. Gade konn chante sa anpil. Tout sa yo fè sa yo di rasin e tire m nan mizè. O o o o o o. Ki dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Yon bagay nan men. Gade la ya manman, ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, papa? Koze jeneral. Ki dyab ou ye, papa? La gon bagay nan men mwen. Wi, dyab sa. Ki dyab ou ye? Ki dyab ou ye? La gon bagay nan men mwen, mwen. Ki dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Salut. Dyab sa. Sigarèt la? Ki dyab ou ye? O dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Dyab de ya. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ann ale mezanmi. Èske nou wè l? Deblay. Di dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men. Di manman dyab deblay ya papa dyab deblay ya manman dyab deblay ya papa. Dyab manman dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Ki dyab sa? Ki dyab sa? Pran sa. Pran sa. Pran sa. Mwen prale. Ou pa fout nou, mwen prale. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Nou chita, nou pale avèl, ki koze, mande w kiyès ki rele isi. Ki koze? Pa, oh. La. Ale fè konsa. Yo fè l! M ba w youn. Fò w konnen fò w di. Ok, mèsi. Gade byen. Ay, konsa nou fè l nou menm, gade nou pral wè. Wè w non. E konsa li. Se nèg nan mòn, oh, ayo. Se nèg nan mòn, gen gangan, pa konnen dyab la. Se nèg nan mòn, oh, ayo. Se nèg nan mòn, oh, ayo. Se nèg nan mòn, gen gangan, pa konnen dyab la. Di wi manman, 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 dyab la. Yon lòt. Te gon bèl vil la. Kote yo? Salut. Ah, ok. Di manman dyab sa, manman pa fè sa dyab la, pa fè sa dyab la, pa fè sa dyab la. Di manman nou ta lè dyab la, pou dyab la travay, nou ta lè dyab la, pou dyab la fè mirak, wi. Di dyab sa, wi. Di dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. La gon bagay nan men mwen. Dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. La konpa kanmenm. Di manman, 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 baba, baba, manman, manman, baba, baba. Dyab sa, la konpa kanmenm. Dyab sa, manman, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, di manman. La gon bagay nan men mwen. La gon bagay nan. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye. Di manman, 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 dyab la papa, dyab la papa. Dyab la tonnè, mwen dyab la tonnè, dyab la tonnè, mwen dyab la. La gon bagay nan men mwen. Ok, ok, ok. Wi, la gon bagay nan men mwen. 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 Mwen rele ou nan pye tou. Hey fou. Pa fè sa non. Pa fè sa non. Fò te konnen. A rele tate. Èske w wè? Èske w wè granmoun? Nou menm e konsa l ye nou menm nou fè l isi a. Mwen fè yon poze sou tchatcha kounya la pou nou montre. E konsa nou fè l fanatik. M al montre nou zen. Nou menm e konsa l ye. Nou vin a Bwa Kale rache prèl. Ki se dyab de blayi a. Men ni, èske w wè zen? Facebook, TikTok, YouTube mwen yo, fanatik Bwa Kale yo. M renmen nou wi. Men zen an, e konsa nou pote zen. Gade pou nou wè. Sa w bezwen? Èske w wè? Ay la montre fò konn sa yo. Sa yo vle di, ay mande w tate, li mande w, li di li salye w, ay lè l fè konsa. Li mande sou gason, sou gason, sou sa w sa, si w pap ka kanpe, fò l wè si w ka souye fizi zepòl. L ap montre w. Èske w wè? Lè l di w l ka koupe w, kijan w ap fè? Fò w konnen. Èske w la? Dyab la, li pa jwe. Dyab de blayi sa. Mwen tcheke nou. Èske nou gade byen? L ap montre tout bagay nèt. M di dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. Ki dyab ou ye, dyab sa wi. Dakò, dakò. Gras a mizèrikòd, ok. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. Gras, gras, gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Gras, gras, gras. Gras a mizèrikòd. Mande gras. Gras la mizèrikòd. Gras pou pitit ou. Allez-y, alors, gras, ok. C'est la paix. Gras a mizèrikòd. Gras. Se sa l ye, se konsa nou fè l. Gras pou pitit ou, papa. Gras, poze. Nou fè twòp mirak, nou montre yo deja. Sa se nou ete chak lè n ap monte, n ap monte, n ap fè. Gras. Gras. Chak lè nou vini, nou fè yon lòt bagay. Chak lè nou vini, nou di yo men zen. Men sa E kontakte nou nan 849 37 53 50 542. 849 37 53 542. 37 80 94 41. Epi tou, pandan m ap di nou sa tou, pa pwofite. Kontakte nou. Tou pwofite paske nou gon bagay ki trè cho la. Paske mirak k ap fèt. Nou gon preparaj bòlèt k ap fèt. Degaje w, voye pa w la. Ou menm si w Ayiti, si w lòtbò w ap voye 5000. Ou Ayiti, lè w Ayiti, y ap di w konbyen kòb pou voye, sa di la, e se sa depan. Se sa depan paske dyab la di li frajil paske li p ap bay konsa konsa. Èske nou tande byen? 8 49 37 53 542 37 80 94 41. Alèz. Èske nou tande ankò? Fanatik Bwa Kale yo. Kontakte nou. Si w vle bon sèvis, bon ougan, bon dyab. Atè nan babalo. Gade pou nou wè. Kilè m ka pale avè l la, Bwa Kale? Kilè m ka pale avè l? W ap pale avè l la, wi. Pou tou pale avè l, ou pou pale avè l. Non, men l pa poze m kesyon, wi. Sèlman li di lè sa. Dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, la gon bagay nan men mwen, dyab de blayi ya, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, ki dyab ou ye, dyab sa, la gon bagay nan men mwen, dyab de blayi ya, ki dyab ou ye, dyab sa. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Dyab de blayi ya. Blayi ya. Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? Ki dyab ou ye, dyab sa? La gon bagay nan men mwen. Se nèg nan mòn o. Tonnè. Gade mirak k ap fèt. Èske w wè? Dyab sa. Bèch. Fò sa w se sa wi. Ki dyab sa wi? Ki dyab ou ye? Dyab sa wi. Ki dyab ou ye? Dyab sa. Ki dyab ou ye? Dyab sa wi. La nou va gade. Dyab sa. Atansyon. Ki dyab ou ye? Dyab ou ye? Ou wè li e pa fo fi. Ki dyab sa wi manman? Ki dyab ou ye? Dyab sa. Ki dyab ou ye? Dyab sa. Ki dyab ou ye? Dyab sa. Pa gon bagay nan men mwen. Tonnè. Ki dyab ou ye? Dyab sa. Ki dyab ou ye? Ki dyab sa? Ki dyab ou ye, Bwa Kale? Dyab sa. Ki dyab ou ye, Bwa Kale? Dyab sa. Mennen m al pran youn tou. Kiyès ki rele misye? Mwen, mwen, papa. Mennen m al pran youn tou, dyab la. Mwen, pou misye, pou yo. Èske nou wè, mezanmi? Sa se bagay konsa, li pandan l ap travay la. Sa pa yon fo fim. Nou wè, nou wè. Pandan l ap pale li menm bò isit, tande. Èske nou wè? Imigrasyon te pran li al Ayiti ankò. Wi, papa mwen. Èske nou wè? Atè Belong. Ou bezwen nou Belong, w ap jwenn nou paske nou menm nou bò gadye a. Nou bò gadye a, e kote baz ame a ye a, se la nou ye, se la baz Bwa Kale a ye. Se la team nan ye. A wi, e la atis la ye tou, se la ougan ye tou, se la dyab la ye tou. L ap travay. E ou bezwen nou. Ah, ok. Wi, li te al imigrasyon te pran l Ayiti ankò. Wi, papa mwen. Èske nou tande? Konbyen kòb ou te prete Ayiti a? 100 dola ameriken. Ki sa ou Bon, m te vle, pwoblèm te vini si m te ta renmn ba li, m te chache yon travay ke nan yon kawach, m te nan diskisyon ak patnè ke m te nan sa, li voye yon wòch. Li vire, li vire, li tire yon wòch, li kraze yon vit machin. Kounye a la, sa rive nan fekal, li di ap pès moun, li ban m yon ti libète, ke pou m al jere yon bagay. Kounye a la, m vin kote w pou m wè sa w ka fè mwen, ke m bezwen 20 mil pèso pou m te pran, pou m ka bay li an ke se an nan mwa, pa 5 mil pèso. Kiyès ki pale w de mwen isi? Ok, depi rezo a pale m de ou tou. Mete m bouke a jounen an la. Moun YouTube yo men zen, men nou tap tann bwa kale men mwen, m te di nou map vin rache prèl, men ni. Nou gen bagay kap kouri. Sa ki te rache prèl dèyè. Gade pou wè sa pral fèt la, kap fè legim. E konsa l ye. Djab deblaye. E yo gade yo konsa. Nèg bouwonm. Nèg anlè nan mòn. Nèg nan dibwa. Ke imigrasyon te pran m. Tande. M te jwenn yon moun m te prete 100 dola ameriken. Lè m te rive isi, m te vle pou m travay pou m peye pou m ba li l. Men gen yon evènman ki vin pase pandan nan travay mwen ye a. Jis kon patnè m nan diskisyon avè l, li tire yon wòch, li kraze yon vit machin. E sa rive nan leta, e mèt kèlè djako mwen ye di ke pou m bay 25 mil pèso. Men m gen 5 mil pèso, mwen pa konnen si l t ap posib. Pou te ka ban m, pou m te ka gen yon angajman avè w a djab la, ke 20 mil pèso chak mwa, m ta bay 5 mil pèso, o chak 2 mwa. Se pa fòt nou non moun TikTok mwen yo. Moun Facebook yo. Èske w la? 25 mil pèso, men m gen 5 mil, bezwen 20 mil avèk 100 dola ameriken. Kot machin? Machin nan nan men mèt li. Nan fekal la. Kounye a w vini kote nou. Wi. Kisa pou nou fè pou li? Kisa pou nou fè pou li? N ap chache delivrans pou li. Sa w konnen nou ka fè? Bon, e mirak nou vin fè? Bon, e mirak nou vin fè isi? Yo voye nou, m konnen yo voye w la. Yo voye w la, nou konnen e pitit ou vin ede. Se zanj paske nou menm nou pa, e moun nou ye. Ou menm ou se yon, ou gentan anj, ou gentan yon dyab deja. Se pou sa, se pou sa yo rele w. Pase la e pou sa nou sèvi. Èske w la mèt dyab blayi? Ay nou vin la, m konnen ou vin blayi. Ou blayi ou vin blayi nan mond la. E blayi nou vin blayi nan tout mond lan. Nou vin sakaje mond lan la. E moman pa nou. Sa se moman nou, dyab de blayi. Paske pandan ou vin sou sòl la la m konnen degaje w, sa w fè pou li. Pale. Ou mèt. Pran sa. Ki pran? Pran sa. Pran sa. Pran sa. Yo, gad papa. Di dyab sa. Ki dyab ou ye? Non, pran, non, pran sa. Ki Kote w jwenn pran sa? Pran sa. Kote w jwenn pran sa? Pran sa. La gon bagay nan men mwen. Oh, ba pou sa. Nan fè nwa. Gason k fè sa. Gason lè gason li la gason. limen limyè sou jeneral, enbesil ki te fè jeneral sa la. Èske w konprann? Pran brikè a pou jeneral la pran. Nèt. Se sa, se pa sa. Non, w ap travay. Piti, si w kapab, ou kapab piti sèlman. Ou tande l mande? Li tande l mande, kisa w vle fè? Konnen rete pran dyab, rete dyab. Ou konnen, dyab la, li vini, li vini, li pa vin pou rans. Li pa vin pou rans. Ti bebe ba l la beton. Se sòsyè sa. Konbyen kòb ou te bezwen? 1500 dola ameriken plis 20 dola dominiken. Ke 20. Pale klè, piti, pale klè. Ou bezwen 100 dola, ou bezwen 20 000 goud dominiken? Wi, 100 dola ameriken. Avè 100 dola ameriken? Wi, papa. Konbyen kòb w ap mete sou li? Konbyen kòb ou pote pou nou ba ou kondisyon? Sa w mande m li ka pran, si te ka 5000 goud chak 2 mwa, ou chak mwa. Ou pa travay nan travay la? M poko ladan l, men m jwenn yon lòt travay. Yo kanpe w oubyen pa kanpe? Yo kanpe m. Ou jwenn yon lòt travay? Ah, yo kanpe w nan travay la tou? Sa w vle fè pou? A imigrasyon te pran w la, Ayiti avè w te prete 100 dola pou te mete fwi bay moun. Wi. Ou pa ka jwenn pou bay li? M pa ka jwenn li. Ayibobo. Te vle chache lavi a, men. Gras a mizèrikòd. Apre sa w bezwen 20 000, fè 25 000. Ou bezwen 25 000 la? Alò, ou bezwen 25 000. Se sa w poze kesyon. 25 000, si se 25 000, 25 000. Sa w bezwen, pale klè, pase pale, e 3 jou. W ap 100 pou 100. 25 000. 100 pou 100 gason. Li di w 100 pou 100, se ou pral konnen. Sèlman fòs ou, fòs sa yo. Se pa sa rale kò w. Ti gason. Tande yo di bwa kale rache pwèl. Fò bwa kale rache pwèl tonton. Ok. 100 pou 100. Tande. Se konsa n fè l nou menm nan lakou isi. Nan Belong n ap sakaje konsa. Belong. Pandan w wè tande yo pa vle wè Ayisyen. Nou menm Belong nan atè a nou ye. E ou menm? Li di w 100 pou 100. Ou di va. M di l dakò. Ou di l dakò. Ok. Li di wi, dakò paske alè konsa li. Ayè li pa timoun e pa nou ka fè pawòl la. Gason, 100 pou 100 se vre, m ba w kwen, m ba w fè lajan, m ba w 100 pou 100. Chak kilè w vle peye w? Chak 2 mwa, 5000 pèso. Konsa w vle peye w? Wi. Si w sot yon mwa w pa vin kote m ap manje w. Pa gen pwoblèm. Manje w, si w pa deblwaye m pa. Pa gen pwoblèm asi. W ap siyen kontra? Wi. Kot sa w pote mete w antre? M te pote yon kleren avèk sigarèt. Tout sa w pote ou peye. Ba l yon chèz chita pou mwen. Ba l yon chèz, ba l yon chèz. Pran chèz sa. Mwen pran chèz la. Sou gade chèz sou bòkèt la tou. Voilà, le kase vin chita. Pou siyen. Ase nou menm nou pa pè. Ok. M ap pran pou jènòm.